Prepare moun yo, mezanmi, nou pral pati, nou pral pati, n ap pran mesye yo, mezanmi, men mesye yo, mezanmi, men mesye yo, men mesye yo, n ap fè chèz, n ap fè chèz, sa k pase? Men atis yo, mezanmi, atis yo nan kay la, pran plas, pran plas, kon di atis la di, se pa rimè, se pa rimè. Se pa rimè, nou pral fè l nan kèk segond. N ap mande Vedala pou l pran plas. E nou pral pati ak konferans de près la. N ap mande pou yo desann mizik lan on ti kras pou nou, silvouplè, pou ke n kapab pati ak konferans de près la. E n ap pati. Oh, m manke yon atis, wi. Ah, ok, atis yo ap fè, ap pran ti dlo. N ap mande moun ki vini la yo, moun ki pa jounalis ki ak telefòn yo, n ap oblije pran chèz, paske tout enstalasyon te gentan fèt deja pou konferans de près la. Si w pa jounalis ou dèyè a, mezanmi, w ap oblije chita, paske gen kamera ki enstale pou travay la. Enben, n ap pati, n ap fè yon ti desann volim, n ap fè yon ti desann volim mizik la, epi pou n pati, n ap tann toi-même tu sais, li pral pran chèz li epi pou l kapab la. Gen nèg k ap fè pwogram la, nèg yo di fò yo la. Gen nèg k ap fè lòt bagay, men yo la nan velo a, nan Jan Rouzel la. Se sa k inite a, pa gen manti nan sa. Enben, mezanmi, nou pral pati, nou pral pati, nou pral pati ofisyèlman, nou pral lanse konferans de près la. Nou mèt fè l jan nou vle. Fè tolalito, n ap pran piblik la. Enben, mezanmi, nou pral pati. Mizisyen pa m, sa k pase? Sa k pase? Bon, e ya, tout moun oke? Tout kamera oke? Nou pati. E, mesdames et messieurs, bonsoir. E aprèmidi an, se yon onè pou Somos Historia kapab resevwa nan Epicentro e twa gran chantè ki pase de prezantasyon avèk yon chantez ayisyèn ki nan peyi a. N ap desann mizik la yon ti kras. Baja un poco la música, por favor. E queremos también que nou vle ke nou fè silans tou, paske mesye yo p ap fè anpil tan. Dakò? Pou ke tout près la kapab pran. Nou pati konsa. Mesye, dam e mesye, bonsoir. Mèsi paske nou prezan. N ap salye chak medya ki pran dispozisyon pou kapab patisipe nan konferans de près sa a, aprèmidi an. E nou salye TED Actu ki soti depi Ayiti, k ap fè yon bon travay, men ki reprezantan kèlkesòt peyi nou an e ki vin la. Si nou, m ap envite nou tou pou ke nou kapab swiv paj la, TED Actu. Nan moman sa a, atis yo pral bay, silvouplè, n ap fè silans, pral bay premye mo yo sou pwogram aswè a. Chak atis yo ap pran yon ti tan pou ke yo kapab pale de pwogram nan. Èske nou konprann? Epi, dakò, mèsi bokou. Epi atis yo ap fin pale, n ap pran anviwon 4 a 5 kesyon si atis yo pèmèt. Paske se yo k ap pale, se aswè a nou pral jwenn yo. An nou bay posiblite, mezanmi, fè yon ti silans, an nou bay posiblite. Sou aplodisman nou, n ap resevwa Belo, Jean Jean Roosevelt, BIC avèk Velada. Sou aplodisman nou, silvouplè. Ebyen, se konsa nou deklare konferans de près la ouvri pandan ke atis yo ap pran mikwo sa a, youn apre lòt, pou yo kapab prezante ak piblik la. Mèsi. Bonsoir, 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 Chili. Mwen, se Jean Jean Roosevelt e se yon plezi pou nou la jodi a. E jan BIC te toujou ap di l, e nan tout fwa nou te gen chans pale pou nou voye ti mesaj, se pa t yon rimè. Nou la bèl e byen pou nou al fè yon bèl fèt avèk moun Chili aswè a. Se yon plezi ankò yon fwa pou nou la. N ap di, bon, deja n ap eskize nou pou lè nou rive a. Paske nou konnen nou la depi yon bon ti tan. N ap di nou mèsi paske nou deplase. M di nou bonswa. E nou kontan pou nou la, pou nou konfime ke efektivman nou la pou aktivite ki pral fèt jodi a. Se yon bèl okazyon pou nou rankontre kominote nou an ki ap viv la. Mwen konnen chak kamera ki la reprezante dè milye de moun. Sa vle di m pa konsidere sèlman ke m gen yon trantèn, yon senkantèn de moun devan m. M konsidere ke m ap adrese m a tout lòt moun k ap tande m, piske nou se de jounalis. Mèsi pou sipò nou. E nou te toujou vle fè yon bagay ki diferan. E Lights Up ofri nou opòtinite sa a pou nou fè l, pou nou montre yon lòt fasèt de Ayiti tou, pou nou montre ke Ayiti se yon peyi ki gen yon gran divèsite ladan l, yon gran divèsite mizikal e kiltirèl. Donk, jodi a, triyo sa ki la a vini, jan w ka wè l, nou byen pare, nou gen mizisyen nou yo tou ki la, ki akonpaye nou. Nou pare pou n fè yon bèl sware, nou pare pou n fè yon bèl rankont jodi a e avèk kominote ayisyèn nan pandan sejou nou. Bonswa tout moun. E nòmalman nou konnen chak fwa yon manman pral fè yon pitit, li toujou gen gwo difikilte. Se di ke bèl bagay yo pou yo fèt, yo pase pa anpil peripesi. E se sa k fè m konnen ke aswè a nou pral gen yon bèl sware paske nou te gen difikilte pou n rive a lè Chili. Te gen difikilte avèk vòl sou Miami yo. Donk sa fè m santi ke efektivman se pou yon bon rezon. Aswè a nou la, e nou swete ke tout moun, tout moun vreman ki nan vil la ki kapab deplase paske se premye fwa sa k pral fèt aswè a ap fèt, li potko janm fèt deja e se Chili n ap inogire l. Nou kontan, nou la deja. Mèsi a tout medya ki fè deplasman an, mèsi avèk pasyans nou ki te la pou n pèmèt ke pawòl la ale pi lwen. Nou espere aswè a vreman gwo fèt sa a li pral fèt. Mèsi. Buenas tardes a todos. La verdad estoy muy contenta de poder estar acá con ustedes y yo le estoy esperando a todos ustedes hoy en la tarde y los que faltan de comprar las entradas, espero que los compren ahora mismo para que puedan asistir a ese gran concierto. Bueno, los quiero mucho, con mucho cariño los espero. Bueno, e mèsi. Vedala, li di l ap espere tout moun yo. E nou swete ke, li swete ke tout moun yo prezan. Sa k fè l pale an espanyòl, paske gen yon piblik e chilyèn tou ki masiv, k ap pral nan pwogram nan aswè a. Li te swete li menm pale an espanyòl, paske fans li yo se plis etranje ke ayisyen. E se sa k fè li fè l konsa. Nou ta swete tou ke atis e mizisyen yo omwen salye piblik lan tou nan moman sa a. Mwen di bonswa tout moun, bonswa tout konpatriyòt nou yo. Donk nou, mwen se Wisly ki piyanis e ki akonpaye twa bèl atis sa yo. Donk depi kounye a la, nou di tout moun deplase an foul, vin jwi bèl evènman sa. Ok, bonswa tout moun. Se yon plezi pou m la jodi an, pou m akonpaye triyo sa k ap fè yon travay majik e ki la avèk nou jodi an. Mèsi anpil paske nou deja ap prezan nan pwogram sa, vin amize avè m. M santi m lakay mwen. Bonsoir tout le monde. E mwen se John Bern Thomas, m se batè, mizisyen. E se yon plezi pou m la jodi an pou la première fois au Chili pou m akonpaye twa bèl atis ayisyen sa yo k ap fè deja yon travay pozitif nan peyi an. E m ba nou garanti aswè a nou pral pataje anpil enèji pozitif ki sòti ann Ayiti. M ba nou garanti sa. M vrèman kontan la. Ebyen, mèsi, n ap bat yon aplodisman pou deklarasyon atis yo, mezanmi, yon aplodisman. E mentnan, nou pral pran kesyon otomatikman ke si atis yo pa vle pran anpil kesyon, n ap oblije respekte sa, paske mesye yo vini maten an la, yo vrèman fatige, gon pakèt bagay yo poko fè e ki enpòtan pou yo fè. Ebyen, an nou fè sa an òd avèk disiplin. Moun, jounalis ki gen kesyon yo, e n ap pran yo youn aprè lòt, e n ap pran le bout tonton, se sou non sa a nou konnen l, animatè vil la, se youn nan animatè aswè a. Ebyen, le bout tonton, mikwo a, se pou ou. Jan m pale de le bout tonton sa, mesye. E n ap salye avèk twa gwo atis epi mizisyen e bèl demwazèl sa a ki ansanm avèk nou ki son ayisyèn. Kesyon pa m, ki motiv, ki sa k motive nou aswè a pou n vin nan lakou Chili, vin bay enèji avèk kominote ayisyèn nan? Mèsi. Bon, motif lan se ke nou konsidere ke Ayiti jodi an, Ayiti jodi an pa rete sou 27 000 kilomèt kare an. Ayiti gen de ekstansyon, li gen ekstansyon nan Miami, li gen ekstansyon nan New York, nan Lafrans, nan tout lòt kote. E Chili se youn nan gran ekstansyon Ayiti, si w kapab di l. Paske nou konnen gen anpil Ayisyen ki isit lan. E nou konnen tou fòs kilti, chanjman ke lakilti kapab fè. Nou panse ke avèk sa nou vin fè la, nou kapab chanje pèsepsyon moun sou kisa Ayisyen ye. Nou kapab chanje vizyon moun sou kisa Ayisyen ye. Menm jan si n te de gran foutbolè nou te kapab vin fè yon match isi a epi ki chanje tout vizyon moun yo. Kòm se de mizisyen ke nou ye. E pwen ki pi enpòtan an se ke nou chak ki la, nou se de atis solo ki gen karyè pa nou e ke plizoumwen anpil moun konsidere kòm de konkiran. Men nou vle vin voye imaj dinite sa. Nou vle vin montre ke sa w wè la a li reyèl, li egziste antre 3 atis, si w vle 3 biznis endepandan. Youn pa afekte lòt. Youn pa afekte lòt, okontrè youn ranfòse lòt. Petèt ke si se mwen pou kò m ki te vini, nou pa t ap tout sa la jodi an. Si se te Janjan pou kò l, nou pa t ap tout sa la. But lefèt ke nou fè yon konsansyòm, lefèt ke nou anpil, nou mete tèt nou ansanm, sa se yon imaj ki kapab fè nou menm ki nan Chili konprann ke, konprann nesesite pou n kreye yon kominote. Paske li pa sifi pou nou gen yon pakèt Ayisyen k ap viv yon kote pou n di nou gen yon kominote. Fòk nou gen yon menm radyo n ap tande, fòk nou gen yon menm espas n ale, fòk nou gen yon ansanm dabitid ke nou devlope, fòk nou gen yon ideyoloji politik, fòk nou gen biznis ke n ap devlope ansanm. Donk, nou menm atis, estime ke li te nesesè pou nou te vin pote mesaj pozitif sa a bay Ayisyen yo avan tou, epi bay kòmsi Chilyen yo k ap gade Ayisyen yo nan peyi a. Mèsi. Nou genyen mentnan yon chantez, dansez nan kominote ayisyèn nan ki li menm tou gon kesyon pou atis yo. Bonsoir BIC, bonsoir Belo, bonsoir Jean-Jean. Se yon plezi, yon gran gran plezi pou antan ke chantez nan kominote ayisyèn nan pou nou akeyi nou la. Ben, kesyon m nan se ke antan ke gwo bout tonton atis ke nou ye, èske nou prè avèk tout bagay negatif ki te gen sou kominote ayisyèn nan nan Chili? Pandan ke jodi a nou la, se yon bagay pozitif li ye pou nou menm Ayisyen ki nan Chili. Èske nou prè, pandan ke n ap vwayaje dan lemonn e n ap toujou ansanm avèk nou Chili, pou nou prè pou nou ede atis ki ap viv nan kominote ayisyèn nan nan Chili? Mèsi. Mèsi pou kesyon an. E chak fwa w di 3 bout tonton atis, sa raple nou tout entèvyou nou fè, non nou toujou chonje pi fasil se le bout tonton, ke finalman m ap big up live. Èske nou prè pou nou kolabore avèk atis k ap viv Chili? E nou menm kote nou ye a la, nou se de liv ouvè. Nou pa kwè ke okenn atis ka etenn nou. Pa gen yon talan nou kwè ki ka etenn nou. Donk gen plas pou tout moun. Sa vle di ke nou fè l anpil lòt kote deja. Nou fè l nan Amerik di Nò, nou fè l an Ewòp, nou fè l an Afrik. Oke? Donk Chili, e nou ouvè. Si nou rankontre yon talan ki vo lapèn pou nou ede, yon konsè, nenpòt sa l kapab ye a, nou prè, nou abitye fè sa deja. Se sa pa sa ki pwoblèm nan. Nou espere ke gen talan Chili k ap ofri yon lòt imaj de mizik ayisyèn nan. Paske nou refize konprann pou n ap vann mizik ayisyèn nan nan yon sèl sans. Ou wè, li lè li tan pou nou montre tout divèsite ke nou gen. E se youn nan premye rezon ki fè m kontan vini isi a. Mwen konnen gen anpil gwoup ki vin jwe isi a deja, mwen konnen gen anpil DJ ki vin jwe isi a deja. Tout sa yo fè pati de mizik ayisyèn nan. Men nou bezwen montre Chili tou, se pa sèl sa ki gen an Ayiti. Nou vrèman divèsifye, gen anpil tandans e jodi a, tout moun ki gen chans fè deplasman an pral fè yon lòt eksperyans. Ou pral fè yon lòt eksperyans de mizik ayisyèn, ou pral fè yon lòt eksperyans de sa nou genyen kòm nanm, oke? E jan w di a, pou m reponn a kesyon an, si nou tonbe sou yon atis ayisyen k ap viv Chili ki gen yon potansyèl, mwen kwè ke de prè ou de lwen, nou toujou gen yon bagay nou kapab fè. E nou pral pase avèk yon lòt kesyon, men kite m ajoute, mesye yo, se pa repons lan ki pwouve l, paske anba flyers la, n ap gade yon pakèt ayisyen ki ladan l, paske chak nèg yo pou kont yo ka fè yon spektak san yo pa pran atis envite. E ke gen yon pakèt mesye ki anba flyers la, moun yo di poukisa tip de moun sa yo? Men se konsa yo te vle l, sa fè 1. Dezyèmman, Belo li menm, li te aksepte envite Velada, Vedala, eskize, nan spektak la, paske l te estime se yon jèn k ap fè yon bagay ki enpòtan. Sa vle di se yon fason pou nou kore repons BIC a. Bonswa tout moun, bonswa avèk BIC, bonswa Belo, bonswa Jean-Jean. Non pa m se Roscoff Fretel Silencieux, journaliste de la radio Alliance Inter. Kesyon pa m nan aprèmidi an, li adrese avèk nou twa, ki se twa gwo atis ki prèske ale nan menm sans. Nou wè jan tandans lan ye ann Ayiti. Kòman nou fè pou nou kenbe estati nou? Lè m di kòmsi nou, m pa wè nou nan polemik, gon ekip seri bagay, nou pa antre ladan. Kòman nou fè pou nou kenbe estati sa pwòp konsa? E dezyèmman, m wè an Ewòp, Afrik e frankofòn, m wè nou menm antanke atis ayisyen, m te ka prèske di nou fè plis hit ke lakay nou, moun yo renmen nou anpil. Di m kisa ki eksplike sa, ki efò nou fè pou n rive sou moun sa yo ki pa ayisyen, ki tande mizik nou, ki renmen mizik nou. Mèsi. Bon, e premye bagay m ap di sou premyè kesyon ke w poze, pa rapò a kisa ki fè nou rete jan nou ye an, m pral di ke se pa yon bagay nou fòse fè. Se pa planifye n planifye pou nou ret konsa. Se konsa nou ye tou natirèlman. Natirèlman, nou se de moun ki kwè deja ke jan BIC sot di l la, pa gen okenn talan ka etenn yon lòt talan. Nou tout ka egziste ansanm pandan ke n ap fè de bagay ki diferan. E se sa nou pwouve la e sou tab lan. Nou, edikasyon nou tou, li pou bokou nan rete kenbe liy ke nou ye a san nou pa dewoute. Nou estime tou ke antanke atis, nou gen yon travay pou nou fè nan sosyete a. Alò, avèk mizik nou, li bokou pli bon lè nou konpoze de tèks ki ka itil sosyete a, olye nou konpoze de bagay ke pitit nou, lè nou fin granmoun, e pa ka tande, oudimwens timoun ki nan lekòl jodi an la pa ka tande e mizik sa nou fè. Nou ka petèt targe di tèt nou ke nou se youn nan, nou se de ra atis ke jodi an la ou ka kòmanse woule depi premye mizik ke nou te fè rive sou dènye mizik lan la, nan nenpòt ki lekòl, kindègadenn, nenpòt timoun ka tande san li pa deranje zòrèy yo. E m panse ke jodi an la, se pa rapò a menm ideyoloji sa ke nou genyen nan konpozisyon nou yo ki fè ke nou vin rejwenn san nou pa menm fòse. E pou dezyèm kesyon an, an se ki a trè a siksè nou sou mache entènasyonal lan, m panse ke li fonksyon de non sèlman de pwofondè sa nou ap fè a kòm mizik, men de kalite, e li fonksyon de, kòm m ta ka di, pa divèsite, men inivèsalite mesaj sa n ap pote an. Jodi an la, on moun k ap viv ann Ayiti, nou tout konnen ke Ayiti se yon peyi soudevlope. Si nou gen yon mesaj ki pale de jistis sosyal, ki pale de lasante pou tout moun, ki pale de manje pou tout moun, fòseman, yon moun ki nan yon peyi afriken, le Sénégal ou la Côte d'Ivoire, pa egzanp, l ap retwouve l nan yon mesaj konsa. Donk, li pa difisil paske nou se de menm atis ki ap goumen, ki angaje nou nan yon seri de bagay. Donk, otomatikman ke gen de moun ki nan menm sitiyasyon avèk yon moun ki ann Ayiti, mesaj sa l ap travèse l e l ap jwenn de bagay pozitif ladan l. Mèsi. Enfòmasyon itil ke m ta renmen bay, se pa an rapò a kesyon ke w te poze an, se ke gen de moun ki lakay yo la, ki pa t ko deside achte tikè yo. Ban m eksplike nou egzakteman kijan sa pral pase. Djaz sa ki la, se yon konsansyòm ki gen diferan mizisyen. Pa egzanp, batè sa, se batè Belo, basis lan, se basis BIC, epi kibòdis lan, se kibòdis Janjan. Nou pa pral jwe youn apre lòt. Nou pral jwe nou tout ansanm. Nou konstitiye ansanm on band kote youn pral akonpanye lòt. Donk, pa di w ap vini nan lè Janjan, ou p ap la nan lè Belo a, e pa konsa l ap ye. Se yon grenn lè k ap pou nou tout, se nou tout ki pral chante tout mizik yo, se nou tout ki pral pase tan ansanm. Donk, si w te ezite, kouri al pran biyè pa w la kounye a, paske se yon bagay inedi, sa vle di se yon bagay ki poko fèt, ki pral fèt nan Chili. Marc, ou mèt, ou gen lapawòl. Dakò. Mèsi, mesye, mèsi tout moun. Kite m di nou, gen anpil moun. Lòske Light-Up te enfòme m ke Ends-Up vle ansanm avè l fè yon bagay serye, nou lage premye flyers la, pa t gen moun ki te kwè ke yon pwodiksyon te ka rantre mesye sa yo isit, men jodi a l se yon reyalite, pandan ke n te pati pou kont nou, men piti a piti, tout medya yo nèt vin mete yo nan batay la, e piblik la li menm tou achte kat la, franchman s on prèv d'inite tankou mesye yo te di l talè a, nou remèsye Ends-Up ki kwè nan Light-Up e ki apiye sou Mòs History avèk tout medya ki la yo pou travay sa kapab posib, ebyen aswè a pou n pwouve l on lòt jan, achte kat fè yon zanmi w kado pou di l konsè sa e pa yon konsè li ye sèlman, se yon seminè e valorize la culture haïtienne. Merci, bon après-midi. Si nou gen pou nou, si atis yo aksepte, pa gen pwoblèm. Men si yo pa aksepte pran foto, gon pakèt bagay yo gen pou yo fè. N ap jis kite yo ale. E sou aplodisman nou, nou fèmen konferans de près la. Mèsi bokou. Mèsi. Mèsi tout moun, mèsi tout moun ki te rann konferans de près la posib. E, ebyen, aswè a, n ap tann nou, pa gen lòt bagay pou nou fè ke achte kat. Vibration, Vibration FM, se Jean Jean Roosevelt ki sou la, pa menm succès. Depi 8 è, pòt la ap ouvri, tout bagay gentan prè. Èske nou konprann? Lapolis ap priye nou, teyat la ap ouvri. BIC toujou vini nan zòn nan, m vin vibre nou, deplase ak Vibration FM. Mwen te Media Vilè, mwen Media Vilè ansanm avèk. Se konsa bagay la te ye, nou sot wè atis yo pale nan mikwo Vibration FM. Nou la a, se konsa ambyans la, konferans de près la te ye nan Epicentro. Nou avèk Flory la a, Flory ap la aswè a tou. Nou wè atis la nou pral pran la a. Ebe Jean! Ebe Jean avè n la a, Ebe Jean ap fè pwogram nan pita. Ebe Jean, nou gen animatè avè n la a, n ap pran animatè a ki sou. Sa k ap fèt depi Vibration FM, e misye k ap animatè nan pwogram nan aswè a. Ebe Jean! Belo pa pran, Belo pa pran, atis pa pran nan zòn nan, m pa ka pa la. Mwen se yon atis emèjan, misye ap evolye Chili, misye ap nan pwogram nan aswè a, se ke pou n pa rate bagay sa a, fòk nou la. Bon, tout bagay gentan ok, men mwen pa vini, n ap tann tout moun. Deplase an foul, vin enjoy bèl evènman sa, se yon bagay serye k pral fèt epi Èvè Jean ap la, se yon bagay Èvè Jean li ye. Ok, bon, m ap di w anpil paske m konnen ou pral prepare w la pwogram nan pita. Se te Èvè Jean ki t ansanm avè nou e m panse misye ap la pita nan anbyans sa a, nan Teatro Caupolicán, Santiago 850, n ap tann tout moun aswè a, 8 de la noche, epi baw!